E medam, mesye entènot Jou Lekòl, jodi a nou twouve nou nan kolèj Foyer Divin, ki twouve l nan komin Site Solèy, pi presizeman SAK 45 an. Nou avèk plizyè jèn ki nan yon aktivite premye me ki se fèt agrikilti. Nou konnen kisa agrikilti reprezante pou nou nan peyi a. Nou avèk kèlke jèn ki avèk epis, ki avèk sandal. Nou pral fè yon ti pale avèk li. Bonjour, ou sou Jounal Kreyòl, di nou non kòman premye me a ye pou ou? Anfòm, gras a Dye. Avan tou, mwen se Corinne. Mwen se yon jèn ki ap evolye nan yon asosyasyon ki rele Jeunes Chrétiens Progressistes, ki gen sig JCP. Donk se asosyasyon sa ki òganize aktivite sa. E se li menm ki reyini tout jèn sa yo pou nou kapab pote yon touch nan koulè lokal ayisyèn nan. Wi, e asosyasyon an òganize aktivite a ki se premye me, se premyè edisyon e aktivite sa. E ou menm antanke jèn ki nan aktivite sa, e kòman 2 joune sa te ye pou ou? Kòm la nou nan dènye joune a, kòman 2 joune sa te ye pou ou? Bon, se te 2 jou, m kapab di 2 jou nou enjoy nou, nou aprann yon seri de bagay, paske gen yon seri de mè kreyòl, se la ke mwen konnen yo. Donk, mwen panse ke se 2 jounen reyisi e sitou nan premyè edisyon. Ok, se premyè edisyon aktivite sa, premyè edisyon fwa sa ki fèt nan komin nan Site Solèy, pli presizeman SAK 45 nan kolèj Foyer Divin. Ok, e nan moman aktivite sa, kòman, e pou lavant lan, kòman sa te ye pou ou? Kòman jounen an ye pou mwen? Wi, kòman lavant lan ye pou ou? Paske nou remake ou avèk plizyè epis, wi, epis an lokal. Kòman lavant lan te ye pou ou? Ok, avan tou, epis sa yo se epis ki fèt avèk pwodui ki fèt isit. E se sa k fè nou rele yo epis lakay. E lavant lan, se te kousi kousa paske nou konnen epis se yon bagay ki trè chè. Men, e ak tout sa, nou te gen yon ti lavant ki te plis ou mwens. E si yon moun, apre aktivite sa, kòm se dènye jou, si yon moun ta bezwen yon bokal epis, kòman l ap kapab fè jwenn li apre aktivite sa? Si yon moun bezwen l, si yon moun achte l nan fwa lan, li pi bon pou li paske avèk etikèt yo, gen kontak mwen. Donk si yon moun ta bezwen epis lan, li mèt kontakte nou sou nimewo 40 06 01 06, WhatsApp, SMS. Donk sa vle di, m ap redi l 40 01 06. 40 06 01 06, 40 06 01 06. Donk si yon moun ta bezwen yon bokal epis, nenpòt dimansyon an, depandaman de dimansyon, depandaman pou kantite lajan, mezi lajan, mezi angajman. E malgre ensekirite a, nou menm jèn kretyen, nou òganize aktivite sa, nou òganize aktivite sa nan ki objektif? Objektif premye an se valorize kilti lokal nou, kilti ayisyèn nan. Paske malgre tout bagay, malgre jan sa ye nan peyi a vrèman, men kilti nou ap toujou rete pa nou, donk se nou menm ki pou mete li an valè. Donk objektif premye aktivite sa, se mete kilti ayisyèn nan an valè atravè tout sa ke nou kapab fè ki kapab valorize sa, fè moun goute plezi lokal, tout sa. E ou nan premyè edisyon aktivite sa, èske aktivite a pral tèmine la, èske se yon reyisit li ye pou ou? Wi, nou kapab di se yon reyisit paske kanmenm, non sèlman gen moun ki reponn, sa se yonn, epi tou gen moun ki satisfè, sa se de. Donk, otomatikman gen moun ki reponn, gen moun ki satisfè, nou kapab di ke se yon aktivite ki reyisi. E tou, gen moun ki ekspoze, ki pa regrèt, ki vann, tout sa. Donk, sa vle di, nou kapab di, nan sans sa, se yon aktivite ki. reyisi. Si w gen yon dènye mesaj w ap voye bay jèn parèy ou, se kisa l ap ye? Dènye mesaj m te kapab voye bay jèn parèy mwen yo se kisa? Se pa abandone, menm si nou wè jan sitiyasyon an ye, pa abandone. Tout tan nou ka antreprann, malgre nou pa inyore reyalite a, tout tan nou ka antreprann, se antreprann, paske se nou menm ki pou met peyi a sou pye, se nou menm ki avni peyi a. Sa se konsèy pa m, sa se dènye pawòl pa m mwen ta kapab voye bay jèn ki ap koute m oubyen ki ap gade m. E mèsi, Jouda Kreyòl remèsye w pou entèvansyon w. Mèsi Jouda Kreyòl, m te kontan avèk ou. Entènot Jouda Kreyòl la, jodi a se premye me 2023, se fèt agrikilti. E nou avèk prezidan Asosyasyon Jèn Kretyen Pwogresis ki twouve l nan komin Site Solèy, pli presizeman Sant 47, Sant 45, ki t ap òganize yon aktivite nan Foyer du Vin, yon kolèj ki twouve l nan Sant 45. Nou avèk prezidan kote nou pral fè yon ti pale avèk li. Bonjou, ou sou Jouda Kreyòl, di nou non kòman jounen aktivite a ye pou ou. Mwen salye w Jouda Kreyòl. Se yon plezi pou mwen, aprè midi an, pou m kapab fè yon ti pale. Wi, pou aktivite an, nou te gen 2 jou e kote ke nou te gen machann ki ekspoze. Gen machann ki te ekspoze pwodui atizanal, e gen ki te ekspoze manje lokal. Se fwa sa ke nou òganize an, li fèt nan sousi ke pou nou kapab relanse pwodiksyon nasyonal la. E pandan 2 jou sa yo, m kapab di ke sa te vrèman, vrèman make nou. Nan sans ke nou di make nou, paske nou wè kòman ke moun yo pran aktivite an, yo pran li a kè. Timoun, granmoun, tout nèt te mobilize pou yo te kapab vini ede nou a rann aktivite sa yon reyisit. E nou di Bondye mèsi tou pou aktivite sa. E m pa konnen si te gen lòt bagay. E malgre ensekirite a, nou menm jèn nan komin Site Solèy, nou lanse premyè edisyon aktivite sa. Nan ki objektif nou lanse sa? Ok. Malgre difikilte yo, nou te di ke nou se imen, e menm si ke n ap viv nan sosyete a, fò nou gen aktivite malgre tout derapaj nou kapab di ki gen nan peyi a, fò nou gen aktivite pou kapab kenbe jenès la an vi. Paske nou kapab di konsa nou yon jenès ki deprave, sa vle di peyi an li difisil, pa gen okenn aktivite pou ede jèn yo kapab detann yo. E aktivite sa a, li fèt non sèlman nan sousi pou nou kapab relanse pwodiksyon nasyonal la, men li fèt nan yon sousi tou dedikasyon moral e sosyo e espirityèl tou pou jèn yo yo menm ki ap viv anndan sosyete a e anndan legliz pou yo wè kòman ke yo kapab gen yon pi bon demen. E ou menm antanke prezidan asosyasyon jèn kretyen ki twouve l nan komin Site Solèy, 2 jounen aktivite sa, kòman reyisit la ye pou ou? Èske se yon reyisit total oubyen se yon reyisit, kòman sa ye pou ou? E m kapab di ke se premyè edisyon nou, se pa yon reyisit m kapab di ki total, men a 75 pousan m kapab di ke aktivite an li reyisi. E si w gen yon mesaj w ap voye, si w gen yon dènye mesaj w ap voye bay anpil jèn ki dekouraje nan peyi a, se kisa l ap ye? Mesaj ke m kapab voye bay jèn yo antanke jèn kretyen mwen menm, se rete lakay Bondye e ale lekòl, paske sa li vrèman enpòtan. Se 2 zam sa yo ke nou kapab gen pou nou batay, se lekòl epi legliz. Ale lekòl pou nou kapab aprann, pou nou fòme tèt nou, epi ale legliz, paske lè nou ale legliz, se yon lòt bagay li ye pou nou, sa vle di yon lòt dimansyon ke nou pran, ki ap ede nou kapab, kapab di, dè jèn ki sivilize e ki fòme anndan sosyete a. E konsa lòt jèn yo menm k ap vini, k ap swiv nou, konsa tou yo va. Nou va sèvi de egzanp pou yo e konsa yo va fè menm jan avèk nou menm nan sosyete a k ap fè yon bon travay konsa. E mèsi e Jouda Kreyòl remèsye w pou entèvansyon w. Ok, mwen remèsye Jouda Kreyòl. Se mwen Ledwidge, e prezidan asosyasyon Jèn Kretyen Pwogresis ki gen pou sig JCP. Mèsi bokou. Aktivite a nou bagay ou pou nou se dan makrame. Donk jan non an endike li, donk nou travay nan an makrame, nou fè sandal, nou fè braslè an makrame, nou fè bwèt pilon, nou gen valiz, nou gen chevriye, eksetera, nou gen chèn vant tou. E nou wè nou gen plizyè braslè, ou gen sandal. E sandal sa, e kòman, e konbyen w vann ni, konbyen w vann ni, e ki fason ke ou te òganize pou kapab reyalize sandal sa? Pri nou vann sandal yo varye selon modèl ke nou vle a. Kòman nou òganize nou pou nou fè sandal sa? Nou travay an atelye, paske piske nou se yon antrepriz, men antre parantèz yon antrepriz virtyèl, se konsa nou òganize nou. E si yon moun ki la, ki nan fwa la, ki bezwen yon sandal, E kòman l ap ka fè sa? Konbyen kòb l ap bezwen pou l gen yon sandal? Pou pi piti l ap bezwen 250 dola. E moun nan ap bezwen 250 dola pou l gen sandal la. E pou braslè a, konbyen moun nan ap bezwen? 150 goud. E braslè a moun nan ap bezwen 150 goud. Ok, se 2 jou aktivite, se yè avèk jodi a ki se premye me, ki se fèt agrikilti. E kòman lavant la te ye pou nou jodi a? Bon, nou konnen ke nan kesyon fwa, e le pli souvan, donk jan atizan yo ap tann vant lan, li pa toujou konsa. Ok? Donk men pa kont sa pa vle di ke nou menm nou pa vann. Donk nou vann, men pa kont lè atizan li menm li pwodui bagay yo, donk tout plezi l se t ap pou l vann tout sa ke l pote. Donk men nou menm kote pa nou, nou konn kijan sitiyasyon an ye. Donk se vre ke nou n ap kenbe, men pa kont nou pa vann tout sa n te pote. Men pa kont nou menm nou di bon, se konsa bagay yo ye, donk nou konprann sa. E nou menm antanke de jèn, malgre ensekirite a, nou chwazi fè aktivite sa, e fè aktivite sa. E kisa sa di nou, jan ensekirite a ap ogmante nan peyi a, malgre sa nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab òganize aktivite sa? Fason ke ensekirite an ap ravaje peyi nou an, se yon bagay ki anòmal e ke leta peyi nou ta dwe pran sa an chaj pou li mete plis estrikti anndan peyi a pou ke nou diminye to densekirite a, paske nou pa ka di elimine, paske tout peyi gen ensekirite, men diminye le to densekirite se t ap yon bèl bagay pou avansman peyi an, pou kilti peyi an, pou bòn mach peyi an. Donk nou menm antanke jèn nou di ke se vre ke gen ensekirite, se vre ke sitiyasyon an difisil, se vre ke materyèl yo chè, men nou di ke nou menm nou la, n ap viv, nou poko mouri. Donk, de tout fason nou di ke fòk nou fè yon bagay kanmenm, fòk nou kreye, fòk nou kontinye inove, fòk nou chèche, kontinye chèche pou nou pote nouvo bagay pou sosyete a. Donk se sa ki kontinye ankouraje nou, se sa ki fòs nou jounen jodi a. Bousòl nou se sa, nou di ke nou pa ka rete n ap gade moun k ap di a peyi a fini, men nou di non, nou ka pote touch pa nou, nou ka fè sa ke nou vle fè a. Ok, nou nan dezyèm jou aktivite a, se ki sanse dènye jou a. E si yon moun nan ta bezwen yon sandal konsa, kòman l ap kapab jwenn li? Nou gen paj Facebook, Instagram nou ki se Danou Macramé, DANOUE, trait d'union Macramé. Yo kapab al swiv nou sou Facebook avèk Instagram. Yo kapab follow nou tou. Answit, nou gen nimewo nou ki disponib, WhatsApp, apèl nòmal, sms, ki se plis 509 37 72 89 58, 37 72 89 58. E si w gen yon dènye mesaj w ap voye bay jèn parèy ou ki dekouraje nan vi a, kisa l ap ye? Fokis, avanse, kwè nan tèt ou, kwè nan sa, kwè nan sa ke, nan sa ke w kwè a, nan rèv ou, nan objektif ou, fikse yon objektif. Ok, mèsi Jouda Kreyòl remèsye nou pou entèvansyon nou.